N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun, ou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. Senkyèm epizòd, 5 videyo. 3 bon tèks sou manman plis 2 bèl sketch. Pandan n ap vanse, festival la li menm ap bouyi an background. Li lè li tan pou n valorize chak grenn valè. Se pa lè l mouri pou n ap di ti jèn sa te bon. Paix à ton âme, Cédric Désir. Mèsi manman. Manman rich se manman, manman pòv tou, ou mèt kwè m, li se manman. Si m ta di ke m gen yon moun ke mwen posede, ou mèt kwè m, se ou manman. M grave non w sou kè m tankou yon non ki ekri sou yon po CD pou m ka di mèsi manman. Lè santiman nou marye, jalouzi nou pran kalòt. M respekte w tankou de pijon ki nan yon kalòj, youn pran ka lòt. Manman, ou sere m nan bra w pou m ka lib kou van. M garanti w m pa t ap egziste si w te rete nan yon kouvan. Manman cheri, si w se legliz katolik mwen, konnen m se pap ou. M ka mache rayi tout moun, men mon cœur se pap ou. Lè m pa wè w, m gen lafyèv, m tonbe kriz, m gen tèt fè mal. M gen tout maladi. Konprann ou, dòlote w cheri, di w ke m vle w, se sa ke m p ap gen mal a di. M vle mete w nan jaden kè m pou n ap galope tankou yon cheval ak milèt. Epi m t ap kreye yon fason pou m di w je t'aime ak mil lèt. Manman, ou fè m santi ke mwen se on prens nan tout pitit ki egziste. Pou mwen, ou inyore tèt ou mwens. Pou w al lavil a 4 è di maten, chay sou tèt, sa se yon pilye. Pou m grandi, se sou ou, car l'amour se on pri l ye. Manman, ou se fen priyè m, vi m se pri w l ye. Depi piti, w ap pwoteje m pou m pa pete je m tankou lòt ti bebe. Nan pakou lavi m ou reprezante pastè k ap konvèti m bebe. Kounyela, m ap remèsye w ak on tèks ki frajil tankou on ti bebe. Manman, lanmou kè w dezi w se tout sa m vle posede. M vle grave non m sou kè w tankou yon non ki ekri sou on po CD. Lè santiman nou marye, jalouzi nou pran kalòt. Nou tankou de pijon k ap viv nan on kalòj, tou lè de pran kalòt. Nan bouske lavi, ou ban m lavi w pou m met vi m. M pral mache di tout moun sa w ye pou mwen. M pwomèt ou ke sa se pawòl mwen. Men derespekte w, lage w, sa se pawòl mwen. Ak tout kè m, m trè kontan pou m deklame pou ou. Se ak kè kontan pou m di w sa w ye pou mwen. Lanmou a kè m e lanmou avè m se de non derive. Ou se limit f de x mwen nan yon tablo derive. Manman, ou wè tèks sa, m ekri l ak Barça. Avè w m pral koule de byè nan Barça. E manman, w ap spesyal tankou Messi k nan Barça. Manman, lanmou kè w dezi w se tout sa m vle posede. M vle grave non m sou kè w tankou yon non ki ekri sou yon po CD. Lè santiman nou marye, jalouzi nou pran kalòt. Nou tankou de pijon k ap viv nan yon kalòj, tou lè de pran kalòt. Nerlande Lazarre ap dekouvri vrè valè manman l jodi a. Premye souf mwen rale sou latè. Nan wondèl tete w m te gentan santi desten m ak tout bonè m. M pa t konn sa k te rele soufrans ni malè. Ou te deja sèl dezi kè m. Jodi a manmi cheri m kapab dekouvri vrè valè w lè m reyalize gwòsè sakrifis ou te konsanti pou mwen. Kisa pou m ta ba w pou m ta santi m byen? Se pou de tete yon fanm wi yon gason vle pèdi tèt li. Sa pa di w anyen lè se yo l sakrifye nan ba w tete pou m te ka gen lavi. Kifè jodi a ou kapab deklame avèk fyète. Gen plizyè fason ou ka konsole yon timoun k ap kriye, men m ta mande w, ak ki dyalòg? Ou ka kalme doulè yon manman ki gen tranche, menm si ou ta yon psikològ. Pwovèb la se youn, men sèl sa m konnen, depi w chèche, w ap jwenn. Bonswa ti demwazèl. M gon bagay pou m di w wi. Di l non mesye. E m ka ba w 250 goud pou m touche pye w? Oh, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M gon lòt bagay pou m di w wi. M ka ba w 500 goud pou m manyen kwis ou kounya? Avèk plezi. Oh, pa gen pwoblèm. Ebyen, w ta renmen wè kote yo te opere m nan? Oh, avèk plezi. Fò ta ban m 1000 goud pou m ta. Oh, non, m pa gen pwoblèm, non, m pa gen pwoblèm. Wè, w ap monte anlè a la. W ap pran yon premye koub, w ap pran yon dezyèm koub. Lè w rive nan dezyèm koub la, si w ap jwenn lopital la, ebyen se la yo te opere m. M ka ba w 500 goud pou m touche kwis ou kounya? Fò ta ban m 1000 goud pou m ba w tou. Pa gen pwoblèm. Ebyen, w ta renmen wè kote yo opere m nan? Oh, avèk plezi. Fò ta ban m 1000 goud pou m ba w. M pa gen pwoblèm. Carlens Cormier ap pran san l pou l rakonte nou istwa manman l. Istwa manman m. Jodi a lanati kontan, enspirasyon powèt yo sòti nan yon sèl chan. Se yon jounen nasyonal pou manman, pou mwen se yon moman espesyal pou pa m nan. Pou moun ki pa konnen, manman m se yon machann nan pwovens. Kote l sòti a pa gen magazen, tout sa l bezwen se Pòtoprens. Lè m di machann nan pwovens, anpil moun konprann sa m vle di. Avrèdi, chak jou l leve fòk l al nan mache. Ak yon bourik chaje sou presyon l ap di mache! Kote l prale yo pafwa pran plis ke 15 kilomèt. E li pa janm pè, menm si yo di l gen tanpèt. Manman m se tonnè boule, manman m se tonnè kraze. Rèv li, se wè tout baryè mizè kraze, pou pitit li alèz pou manje yon pen a ze. Sa k fè ak fatig ni parès li pa janm koze. Manman m se pati bonè epi antre ta. Lè pou l al nan mache, li pa janm an reta. Mache l al vann yo trè an movèz eta. Tanpri, pa mande m si pa gen leta. Mizè pa ka ba l defi, m pa sa pwoblèm menm ba l refi. Fò gen kè pou jwe pokè, manman m s on fanm ki gen kè. Li pa janm ajenouye l devan lavi, pou pitit li l ap goumen yon konba avi. Istwa manman m se yon mèvèy, chak maten pou l sòti se kòk chante k sèvi l revèy. Manman m se yon fanm k ap desann chodyè san tòchon. Pafwa yo di l gen madichon, konn gen tire lavil, li nan machin li pral achte pou l al brase pou l ban n manje. Fanm vanyan kouraje reziye, konsa yo rele l. Meteyo anonse lapli, pou nou li di ki mele l. Pou lanmou enfini sa a, nan kè m pou li, gen plizyè sòm, paske deja li fè fyète m ak kèk diplòm. Manman m vin zanmi ak fredi tèlman li leve bonè. Solèy pou li se vitamin ki ba li plis frechè. Manman m tèlman mache apye, Boyo nan pye l pa janm dire. Mezanmi, nou wè tout sa li andire? Manman m se yon fanm kreyòl, yon fanm bèl dyòl ki pa t gen chans fini lekòl, ki ban m yon pwotokòl ki fè m pa janm bwè alkòl. Jodi a, se yon fyète pou m deklame pou li. Mèsi twò piti pou m di pou tout byenfè w manman cheri. Bat chen an tann mèt li. Èske pwovèb sa aplike nan ka sa a? Papa, papa. Oh, pitit mwen, sa w genyen? On mesye k te yo anlè a, li bat mwen. Gade yon frekan, kòman w fè pitit mwen ap mache nan lari a pandan ke pou bat li? Kot nèg sa ye la? Li anlè a. Gade yon frekan, misye frekan. Mache devan al montre m kot, mache. Men li, papa. Mache, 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 mache. Talè, kot moun ki ba w kou a? Non, sa e manti. Sitwayen sa pa ba w kou. E li menm wi pa, e li menm. M di w manti, li pa ba w kou, sitwayen sa pa ba w kou. Se manti w ap fè sou li, w ap vin di li k ap ba w kou. M pa frape tèt ou la. Bon m di w e li menm ki ban m kou a. Epi pase w lakay. Pase w lakay. Eskize wi ton chèf. Bon m di w e li menm ki ban m kou a. Oh pitit mwen sa w genyen? N ap raple w lè w abòne oswa subscribe chanèl nou an, lè w like oswa j'aime videyo a, lè w kite yon kòmantè, epi lè w pataje l oswa share li ak lòt moun, ou sipòte bèl travay ke n ap fè yo. Mèsi. Aksyon! Men ni wi papa. Kiyès ki te ba w kou a? Li menm. Non, sitwayen sa pa ba w kou. E li menm ki te ban m kou a. Mwen m di sitwayen sa pa ba w kou. Ou pa gen dwa fè manti sou granmoun. E li menm ki te ban m kou a. Non, m di w non, e pa li menm. Epi, pase w lakay, pase w lakay. Eskize wi ton chèf.